de Dieu. Nou gen sè Joël rapidman n ap ba li. Nou wè lè ap kouri sou nou la. N ap ba li, li gon mesaj l ap fè pase a la glwa de Dieu. Lapè Bondye avè nou. Mwen kontan maten an, mwen di Bondye mèsi paske m la. Dimanch dènye m pa te la, paske depi nan samdi mwen te aprann mwen genyen pitit mwen ki doktè a ki te gen yon gran doulè. Donk m te antre dan lapriyè, paske se lapriyè ki fòs nou. Enben efektivman, pandan semèn nan m te rete dan lapriyè, li ale ka doktè, epi li yo fè tout tchekòp pou li, donk tout bagay oke kounya, yo mete l sou tretman, li pa gen doulè a ankò, li byen kounya, la glwa de Dye. Mwen di Bondye mèsi pou sa. E kòm rekonesans mwen a Letènèl, mwen vle maten an pale nan kad vizyon ministè mwen. Mwen vle prezante nou vizyon ministè ke Bondye ban mwen. Mwen vle di nou an giz de temwanyaj tou, ke mwen se yon moun ke Satan pa vle wè ditou. Mwen vini Ozetazini, mwen ka di nou kòm yon misyonè. Depi m vini, m te remèt pastè yon liv ke Bondye te ban m ekri ki gen tout grand liy ministè mwen ladan l, men m pa t konn ki dat pou m te kòmanse ministè la. Men depi m vini tou, tout byen m fè tounen mal kont mwen. Epi Satan te kanpe kont mwen. Men jodi a, Bondye fè m gras, m ka pale de la vision de l'ange. M swete ale byen vit pou m kapab prezante nou an gwo vision de l'ange. M pa konn si nou sonje mwen te fè yon konferans la nan mwa de jen, mwen te pale de la prédominance du bas astral sur Haïti. Kote ke m te di gen yon sfè nan kosmos la ki rele astral, ke gen yon plan nan kosmos la ki rele le plan astral, li gen yon pati ladan ki rele le bas astral. Se le séjour des morts. Bondye te revele m menm ke se le séjour des morts ki genyen ladan l des fòs enfènal. Se li menm ki gen yon pòtay ki ouvè sou Ayiti ki fè Ayiti nan eta l ye a. Nou te fè anpil diskisyon sou sa, nou te pale, m p ap retounen sou sa, men m jis vle raple nou ke vizyon laj Bondye ban mwen an jeneral la, se ke pa rapò a reyalite sa Bondye mande pou nou remèt li peyi a atravè yon kilt. Sa tou, anpil moun diskite l, anpil moun pa dakò, yo twouve ke yon kilt pa ka delivre peyi a. Ò, se Bondye menm ki mande l, e se pa mwen sèlman ke Bondye mande sa. Bondye mande sa a plizyè lòt mesaje. Donk, men mwen menm, mwen konnen Bondye vle ke mwen fè travay la jiskobou. Anpil lòt mesaje yo jis di mesaj kilt la, men yo pa vrèman travay a fon pou kilt la. Men mwen menm Bondye vle ke kilt la reyalize pa travay ke m ap fè, pa konsiltasyon m ap fè a tout lòt moun ki genyen mesaj la tou e atravè legliz yo. Mwen pa diy pou m ta fè yon travay konsa, men se la gras de Dye ki sou mwen ki fè m ka fè l. Mwen pa vle twò long paske jodi a genyen Sentsèn. E mwen ta vle pale nou de lach an jeneral, vizyon ach la ke Bondye ban mwen an. Li genyen ladann, premyèman, revelasyon chanyè ki di ke peyi a anba ba astral. Li genyen ladann tou la kesyon di kilt pou nou fè. E li genyen tou yon ansanm de konstriksyon pou nou fè nan kè peyi a pou Bondye. E se Bondye menm ki mande sa, e se an gwo sa ki lach la. Lach se yon kilt pa rapò a reyalite mistik ki nan peyi a, nou bezwen remèt peyi a ba Bondye. Lach se yon ansanm de konstriksyon nan kè peyi a, paske reyalite sismik peyi a prevwa, e sa toujou se de revelasyon ke Bondye ban mwen, ke gon moman k ap rive ap genyen yon delij nan peyi a. Gon moman k ap rive ap gen yon tranbleman de tè ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Nou te konn 12 janvye, n konn sa l te pote, men se ankò pire. Men, la voix de Dieu te di m ke ce sera après toi. Sa vle di se pa nan jenerasyon sa ke tranbleman de tè sa ap pase. Donk, nan pèspektiv pou nou pwoteje jenerasyon fiti la, menm jan Bondye te di Noye pou l te konstwi yon lach, enben se menm jan an tou Bondye mande pou nou devlope kè peyi a, patikilyèman Plato Santral e sè zanviwon, pou nou devlope l konplètman paske se zòn ke Bondye ap pwoteje nan peyi a. Lach genyen yon senbolism. Ni atravè Labib nou konnen genyen de istwa dach biblik. Gen l'arche de Noé e gen l'arche de l'Alliance. L'arche de Noé nou sonje se lè ke limanite te tèlman kowonpi Bondye te chwazi pou l te detwi limanite avèk lo e li te mande avèk dlo e li te mande Noye pou Noye te konstwi, fè yon konstriksyon ekstraòdinè, yon gran bato ki pou te prezève yon espas nan chak kreyati, enben pou limanite pa t disparèt. E lè delij la te pase vrèman, e tout limanite te detwi, men ti echantiyon ke Noye te pran an te rete, li te sove pou l te kapab pèmèt ke limanite rejenere. E lòt senbolis ki genyen dan lach, se jijman. Delij la se te yon jijman. Lòt senbolis lan se la compassion et la miséricorde de Dieu. Bondye te kapab detwi tout, tout, tout moun, tout, tout, tout bèt. Pa kont, li gen konpasyon pou kreyasyon l lan, li pèmèt ke nan yon ti espas, nan yon ti konstriksyon espesifik, ke li kapab rebati, rekonstwi ankò, redevlope ankò sa kreyasyon. E mizerikòd li, se ke Bondye te bay lak e lakansyèl, sa nou rele lakansyèl la. Lè jijman an fin fèt, byenke te gen konpasyon pou nou pa te detwi, men l te di ke li p ap janm detwi limanite pa lo ankò. Se pa ke p ap gen tsunami, se pa ke p ap gen pwoblèm, men limanite an swa p ap detwi ankò, p ap kouvri pa lezo jan sa te ye nan tan Noye a. Donk se sa, nou menm tou an Ayiti, avèk cette réalité du bas astral, nou s on pèp kowonpi nan zye Bondye. Mwen t ap di sa nan yon jèn yon lè, anpil nan nou ki anndan legliz, madanm konn legliz, mari se oungan. Lè madanm gen pwoblèm, li vin legliz fè priye pou li, an menm tan l konnen mari l ap travay pou li tou. E legliz kowonpi nan sans sa tou. Donk Bondye mande pou legliz sanktifye e pou legliz prezante yon kilt ba li menm. Donk se sa gran pwojè ministè L'Arche la, se yon kilt. Se yon kilt ki pou, alò se pa gran pwojè, se youn nan gran pwojè yo. Se yon kilt pou nou rele Bondye, pou nou konfese, pou nou mande Bondye padon o nivo nasyonal, epi pou Bondye kapab delivre peyi a de fòs ba astral, de enfliyans fòs negativ sa yo, fòs enfènal sa yo ki nan peyi a, ki nan tèt bandi yo, k ap sèvi a pwen, k ap sèvi a yon seri de mistè pou fè lemal, pou vèse lesan nan peyi a. Kilt lan tou, se pou mennen limyè sou Ayiti. Piske Bondye se le Dieu des lumières, Bondye, lè nou rele a Bondye, Bondye ap eklere nou e Bondye ap ba nou Sentespri l. Paske l di o dènye tan, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Donk, lè nou priye, nou mande Bondye sa, Sentespri ap vizite nou, li kapab transfòme kè nou, transfòme vi nou. E nou bezwen kilt la tou, patikilyèman nan konjonkti sa a, kote ke peyi Dayiti antrave, kote ke genyen nouvèl otorite ki fèk etabli, men ki deja konteste. Donk, se yon peyi konplètman divize. Donk, nou bezwen ke nou fè kilt la nan moman sa a menm, se moman kilt la, non sèlman pou fòs tenèb yo, pou lanj de Letènèl ka chase fòs tenèb yo, epi pou moun sa yo ki fèk chita a, pou yo kapab jwenn, pou yo kapab ilimine pa Lespri di Seyè, e pou yo kapab sòti peyi a, mete peyi a sou ray. Kilt sa a, li enplike ni otorite yo, ni pèp la. Sa vle di travay la anpil pou mwen. Mwen sanse Bondye gentan fè anpil wout avèk mwen paske an tèm dotorite mwen te fè anpil tan m t ap travay nan Konsèy Elektoral Pwovizwa. Sa vle di mwen gen yon kanè dadrès ki gen anpil otorite ayisyèn ladan l. Tout ansyen moun ki te pase nan eleksyon yo, tout moun sa yo m genyen yo nan mel mwen. Mwen gen adrès yo. Mwen pa t ka fè sa toutotan ke Bondye pa t ban m lòd pou m fè sa. Men kounye a, aprè tout eprèv m vin pase, m petri anpil. M petri anpil, anpil, anpil. Men Bondye mande m renonse a tèt mwen pou m ka fè travay la. Donk se sa k fè kounye a m konnen kilt sa a pou otorite yo, m ap genyen pou m kontakte yo, e m gen anpil lòt moun tou ki fè raliman nan pwojè Arche la ann Ayiti e ki kapab kontakte moun sa yo tou pou envite yo pou yo kapab vini nan kilt ki va fèt o Gran Tè, sèt, men ap gen otorite, delegasyon dotorite ladan l tou. Kilt sa a, se yon kilt alafwa seremonyèl e kiltirèl. Seremonyèl an se ke se yon kilt espirityèl, men kiltirèl tou an se ke Bondye mande mwen yon seri de sèn ki pou fèt anndan kilt la. Sèn sa yo, pa egzanp, se la dédicace du pays au Seigneur. Se de sèn ke ye, de sèn tankou de fòm de teyat. Li genyen tou un symbolisme d'élection, paske Ayiti gen pou l rantre nan nouvèl destine l, donk fò gen yon eleksyon k fèt. Eleksyon Ayiti fèt nan syèl deja. Malgre tout sa nou wè a, Bondye gen konpasyon, li gen mizèrikòd pou Ayiti, li eli Ayiti deja pou Ayiti a être sa nation. Donk nou gen pou nou fè yon senbolism de d'eleksyon ladann, e nou genyen tou pou nou fè, mwen di dedikas, mwen di senbolism d'eleksyon, epi gen tout yon seri de lòt ti sèn anndan kilt sa. Donk se alafwa yon kilt espirityèl, seremonyèl e yon kilt kiltirèl. Donk se yon kilt tou k ap mande priyè nou chak, se yon pwojè k ap mande priyè nou chak, k ap mande kontribisyon nou chak, k ap mande patisipasyon nou chak. Mwen rete kwè ke mwen di pastè mèsi ki te ban mwen se prezantasyon sa, kout prezantasyon sa. Tanzantan mwen va genyen pou m fè l, pou mwen enplike nou kòm pitit Bondye, kòm les rachetés de Dieu, paske pa bliye ke legliz la tou pase sa pou l pase tou, Bondye netwaye legliz la, gen travay sanktifikasyon k t ap fèt anndan legliz la ke petèt anpil moun pa t konprann, ok. Mwen menm ke Satan te takle anpil e Bondye mete m kanpe à la gloire de son nom, Satan te bezwen mete m deyò legliz la, Men nou tout ki la, sè ke nou se des rachetés, nou se des appelés, nou se des élus pou nou fè travay Bondye a. Donk mwen di nou mèsi. Mwen di pastè m mèsi anpil tou paske l ban mwen okazyon pou m te fè nou ti prezantasyon sa. Mwen konnen ke pastè ap ban mwen toujou pou m kontinye e enfòme nou de travay Bondye a k ap fèt anba chapo Mission Église de Dieu de la Vérité. E se sa k fè Satan te bezwen mete m deyò. Si m ap mache mache legliz an legliz, kiyès mwen ye? M pa ka di men sa Bondye te di m. Donk, Bondye te plante m la anba men pastè, e pastè ban m okazyon an. E m konnen byento radyo a tou ape sur les ondes nòmalman, n ap kontinye fè travay la à la gloire de Dieu. Bondye beni nou.